Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, bonjou tout fanatik nou yo. Kòman nou ye, sa k ap fèt? M espere nou pa pi mal, m espere nou tout anfòm. Ebyen, jodi a la, n ap lage, jan ke n konn abitye fè l, n ap lage yon boul dife sou WhatsApp la. Si w vle jwenn li, ekri m sou WhatsApp la gratis nan nimewo sa. Moun aletranje, moun Ayiti. Kèlkeswa nan peyi a, ou kapab ekri nou. Jodi a la ki se 18 jiyè 2025 la. Kèlkeswa nan peyi ou ye a, ou kapab ekri nou sou WhatsApp la nan nimewo sa m gade a. La se +509 36 87 81 50. Jodi a la pral gen koze pi rèd. M pa kache di w moun sa. Mwen pa kache di w moun sa pral gen koze pi rèd jodi a la. Pa bliye sa n te fè yè. Pa bliye sa n te fè yè swa. Men jodi a la, nou pral kraze bèk pi rèd. Ou pran yè swa n te bingo e 34 premye lo, 03 premye lo. Alò, yè maten, yè, se sa, yè maten, nou te bingo 34 premye lo Florida, 03 premye lo New York. Jodi a la pral gen koze pi rèd, pye kout pran devan, mache prese l ye. Men nimewo a ban mwen ba nou l ankò. Nimewo a se +509 36 87 81 50. Kèlkeswa nan peyi ou ye, moun aletranje, moun Ayiti kapab ekri nou. Pou kapab vin fè kòb kay la, vin fè kòb biznis la, vin fè kòb lekòl la. Nou ede w jan ke nou menm nou kapab. Ok. E ak fè, depi yon moun ou pa egare, w ap genyen avè l. Depi w pa egare, depi w konnen kòman jwèt la ye, ou konnen jwèt la se yon aza li ye, ou pa ka pa fè koze avè l. Ok, ou pa ka pa fè koze avè l. Antouka zanmi m, byen kout pran devan, mache prese l ye jodi a la, pral gen koze pi rèd. Pa di m pa t di w sa, pa di w pa t konnen. Ok. Paske se sa ki fè m fè videyo a pou nou menm. Pou aprè pou n pa di ADG, m pa ka fè kòb nan jwèt la, m pa ka sesi, m pa ka sela, bon. M ap bay sa regle m. Bon, lè m di m ap ba ou, ou pa ekri pou jwenn epi kounya la. W ap di 2 jou pase sou pase la. Oh, oh. Antouka, fanatik yo, one love.